E pa ti koze piti, non. Ou konprann? Konsa. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Ou wè ki dans? Hein? Kòman l rele? Hein? Kòman? Dans Okap la. Dans Okap? Wi. Wouyy! Jezi papa. Gen nan nou la men anpil enfòmasyon wi. Se moun ki pa konvèti nan katye lakay nou ki jije nou. Paske yo wè aksyon ke w ap komèt lè ou sòti, lè ou rantre, lè ou nan lari an, kòman ou ye, yo jije w. Lè w vin legliz, yo tchuipe. Fè nou. Yo pa bezwen sa. Yo pa bezwen sa. Gentan fè yon foto konsa. Ou konprann? Yo pa bezwen. Se pòz k ap fèt. Konprann? Kwaze pye. Hein? Sa vle di se sa. Sansasyon an se sa li ye. M tann de jèn fi, de jèn gason, donk, k ap ouvri Labib, k ap li Labib. Non, sa ra, sa ra. Li ra. E sou dwèt, wi. Sou dwèt, wi. Ou wè legliz lan chaje moun, ou pa wè, legliz la plen moun. Legliz la plen moun, li plen moun. Gen moun se deyò, wi. Gen youn la, m ap gade ki pran sentsèn lòt jou. Yon lè demwazèl sa vin pran sentsèn la, m sezi. M sezi, m di, oh, an, li gen, li manm legliz. Paske l gen yon ti dèyè ki pwenti, ti dèyè a tire. M pa janm wè sa chita anndan legliz. Toujou met yon ti bòt nan pye l, ti dèyè a tire, ap tire ti dèyè a. Ou konprann? Rete! Mwen mande mwen menm, m pa konprann. Ah. Ah. Pouki tout sa la? Se paske nou pèdi fòs nou. Yeah. Se paske n ap fè levanjil dimanch maten. Dimanch maten sèlman n ap fè levanjil. Epi ki levanjil atò? Paske ou pa gen apeti pou sèvi Bondye vre. Ou gen apeti, donk, pou rakonte Bondye tout sa w ta vle l fè pou ou. Men ou pa gen apeti tou pou di Bondye, bon, mwen menm, m ap chèche w, mwen menm, bon, m livre w tout mwen menm, bon, m chwazi fè kè w kontan, m chwazi fè w plezi. Oh, pa gen sa. Pa gen sa. Bon, aktyèlman la, bon, sa k ap pase Amerika la, bon, si Bondye pa lonje men l sou yon seri de moun, bon, gen nan yo k ap bwè pwazon. Gen nan yo k ap pann tèt yo. Paske yo te sot isi san dimansyon, yo rive lòt bò a san dimansyon. Kounye a, yo pa ka jwenn yon levanjil ki pou kenbe yo. Kounye a, vwala ke kounye a la, men yon kesyon depòtasyon. Kounye a, gen moun kounye a k ap fè pwojè pou yo pann tèt yo. Gen moun k ap fè pwojè pou yo bwè pwazon. Ou konn rezon an kisa li ye? Rezon an kisa li ye? Se paske moun sa yo pa t, alò, moun sa yo, yo te la, se vre, yo t ap chante, yo t ap loure, ou konprann, men yo pa t janm pou Bondye, yo pa t janm konn kiyès yo ye kay Bondye. Yo pa t janm ak Bondye vre. Yo te la pou la, men yo pa t janm zanmi Bondye vre. Sa vle di, nenpòt ti van fin avèk yo, nenpòt ti van pote yo ale. Paske lavi yo, vi yo menm, pa t fonde sou pawòl Bondye. Yo te aprann konnen ke otè la chante, li di, jusqu'au bout je vais te suivre. Dans les bons, les mauvais jours, à toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Kisa sa pou regade w nan peyi moun, yo di w ap vin lakay ou. Ki mele w, ou nan men Bondye. Bondye fè sa l vle. Yo voye w lakay ou, ou konprann? Bon, Bondye gen plan sou vi m, voye m lakay mwen, sa pa vle di se fini m fini. Sa Bondye vle fè avè m nan, l ap toujou fè l. Sa Bondye vle fè avè m nan, li pa fè l Amerika, l ap fè l Ayiti, li pa fè l Ayiti, l ap fè l Sendomeng, li pa fè l Sendomeng, l ap fè l Brezil, li pa fè l Brezil, l ap fè l Chili. Kote Bondye vle rive avè m nan, antanke pitit li, l ap rive avè m. An, poutèt yo di y ap voye w tounen, ou mande bwè pwazon, ou pa t janm konvèti, ou pa t janm konn Bondye, ou pa t janm pou Bondye. Te mele m. Apa misye te Ozetazini, vin non pou yo wè. Apa misye te Ozetazini. Men misye Ozetazini. Men misye wi. Misye te Ozetazini. Men misye wi. Misye rive Ozetazini. Lè misye rive lòt bò a, Bondye di, se voye m te voye w al wè wi, tounen. Ou te mande pou al Ozetazini, m voye w ale. Epi retounen rapid. E pa maladi non k fè misye vini. Bondye di misye tounen, paske travay ou sa Ayiti li ye, vini. Misye rele m, li di m, pastè, kisa pou m fè? M di nèg pa m, Bondye mande pou tounen, tounen! Epi pwen ba, apa l vini. Ou pa manje, ou pa bwè? Wi, m manje, m bwè, wi. Kounye a genyen la, kounye a la, k ap pwofite, ou konprann sa m di w lan, plase a nenpòt nèg. Fè nenpòt vye bagay sal pou yo sere yo anndan kay. Pou yo pa depòte yo. Kòmsi se sa k solisyon an. Otè la chante, l di nenpòt sikonstans ki va rive, lavi m nan men Jezi. Ak Jezi mwen kapab, ak Jezi m ap kanpe. Nenpòt sikonstans ki va rive, lavi m nan men Jezi. Ou pa dwe enkyete, ni ou pa bezwen pè. Lajwa fini nan maten, pwoblèm yo gen pou yo ale. Mwen gen yon zanmi, se Jezi, li k ap seche dlo nan zye. Pou di, ak Jezi mwen kapab, ak Jezi m ap kanpe. Nenpòt sikonstans ki va rive, lavi m nan men Jezi. Ak Jezi mwen kapab, ak Jezi m ap kanpe. Nenpòt sikonstans ki va rive, lavi m nan men Jezi. Gen moun Bondye vle pou l ret Amerika, l ap rete wi. Menm si yo lanse depòtasyon, gen moun Bondye vle se la pou l rete, l ap rete wi. Men gen moun tou, ou mèt fè sa w vle, w ap tounen wi. W ap tounen. W ap tounen. Premye rezon an, yo prese, yo pa ka tann. Premye rezon an. Dezyèm rezon an, se paske yo vle gen tout bagay an menm tan. Yo vle gen tout bagay an menm tan. Twazyèm bagay la, se kopye sou moun. Kopye sou moun. Ou pa wè, nenpòt sa k parèt ba w, premye bagay pou w, nenpòt vye bagay li te ye a, m wè gon dans kounye a. E pa ti koze piti non. Ou konprann? Konsa. Ou wè ki dans, ou wè ki dans. Ou wè ki dans? Ou wè ki dans? Hein? Kòman l rele? Hein? Kòman? Dans Okap la. Dans Okap? Wi. Wouyy! Jezi papa. Ou pa wè? Pou kisa w vle? Se jenès sa wi ki viktim nan eta sa wi, jenès sa wi. Se jenès sa wi. Jenès sa ki viktim nan eta sa. Viktim. A depi ou pa vle sèvi Bondye, ou pa gen pèseverans, ou pa vle chita pou aprann la parole de Dieu, pou aprann sèvi Bondye, w ap viktim nan tout sans. W ap viktim. W ap viktim. La tou dènyèman la, avan 87, avan depa prezidan Jean Claude Duvalier, ki ta dwa on nèg pou ta leve nan fanmiy lan, pou ta gen sa k rele long cheve pou dread? Kibò? Kibò? Pou ta kite long cheve la wi, la wi, la, dat 87 lòt jou la wi. Ou te ka wè bagay sa a? Ou pa t ka wè bagay sa a. Paske kretyen lontan yo, donk, menm sa yo te ye nan Bondye, jan yo t ap fè levanjil, imaj levanjil yo a reflete sou timoun yo. Te ka kote w te ka, kote yon nèg te ka pèmèt ou pou te pèse zòrèy ou, pèse zòrèy ou sou manman w a papa w, pèse zòrèy ou sou manman w a papa w. E pa deyò sèlman non w ap deyò nan kay la. Monchè, sa w ap pran. Moun y ap leve w, yo flank met yon gwo wòch sou tèt w, graj anba pye w, yon men sèl. Mwen menm, Detewonòm 19, 14, li di, pa deplase bòn tè ansyen yo. Mwen menm, gon pakèt bagay ke m wè yo jete, se sa yo k fin avèk jenès la jodi an la. Ay, gon pakèt bagay granmoun lontan yo donk te aplike yo, e sa k fè ke tan an te bon. Madichon pa t anvayi tan pa yo a, jan bagay la ye kounye a. Madichon m wè anpil, anpil nan jèn yo gen jodi a, la 87 li pa t konsa. 87 li pa t konsa. Li pa t konsa. Lè yon moun te di w konsa li se kretyen, l ap sèvi Bondye, wi, l ap sèvi Bondye tout bon. Men jodi a la, se yon kesyon de lojik. A, m ka fè sa, m ka fè sa. Men, menm sa w ap fè a, Bib la di non, wi. Bib la di non, wi. Kretyen lontan yo, lè yo wè Bib la di non, yo pa t rive pi lwen, non. Yo pa t rive pi lwen. Yo pa t rive pi lwen. Ok. Èske w ap fè levanjil oubyen w p ap fè l? W ap sèvi Bondye oubyen w p ap sèvi Bondye? W ap mitan nou la. M di, madanm, èske se ou menm ki fè, ki gen koulè pitit sa? Èske se nan vant ou l soti? Pou sa m ap wè la nan telefòn sa la. Gon lòt ti piti ankò, pou m verifye, pou m rantre nan memwa telefòn nan. Misye mete 3 kòd sou telefòn nan. On timoun, 16 an. 3 kòd misye mete. Li retire yon premye kòd. Li retire yon dezyèm kòd. Li retire yon twazyèm kòd. Avan telefòn nan ouvri. Bon. E sa m pral di an l fò wi. M santi ke pou levanjil ke nou tande, m wè l rive nan yon lè kote ke ou se pa moun pou Bondye ta voye vin di w men sa pou fè ak men sa pou pa fè. M santi sa manke anpil. Ou manke anpil. Non. M pral oblije ekri yon, e pa lwa non, e pa yon dokiman non. Bon, li pa yon chat osi. M pral oblije ekri yon bagay la, chak predikatè k ap vin preche la, m ap oblije di l, ou pa bezwen pale sou peche ankò. Epi m ap fè yon flèch, e m ap di moun ki vle fè wout pou bwat de nwi. Paske m ap jwenn plis moun pou bwat de nwi an. Wi. Ok, ou pa bezwen preche sou sanktifikasyon ankò. Donk, ou mèt preche sou fè peche jan w vle. W ap jwenn plis moun ki pran wout sa. Ou pa bezwen preche sou afè fezè dè kont, trèt, ipokrit. Ou pa bezwen preche sou sa yo ankò. Ou konprann? Fè yon flèch, di moun yo, sa a bon, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt fè. Mèt ale. E sa yo k bon. Nou mechan, wi. Anpil nan nou, nou mechan, wi. Anpil nan nou, nou mechan, wi. Nou mechan. Nou mechan. Gen nan nou la menm anpil enfòmasyon, wi. Se moun ki pa konvèti nan katye lakay nou ki jije nou. Paske yo wè aksyon ke w ap komèt lè ou sòti, lè ou rantre, lè ou nan lari an, kòman ou ye. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM.